fè m reve san somèy, ou fè m kwè nan sa m pa t kwè, ou mete kè m an otaj. Ou klere m san solèy, m alisine menm sa m pa t wè, lavi m pran nouvèl paj. E si chak fwa m jwenn obstak, m ensiste m priye pwòp tèt mwen, m libere kè m malgre doulè. Si jalouzi, sa moun di vle lage pye w, m apwoche w, se paske cheri, m vle w kwè. Woy, ou se nanm mwen, ou se vis mwen, ou se tout sa m bezwen. Ou se vi mwen, ou se tout mwen, Bondye k voye w pou mwen. Oh, oh, lanmou ki koz. Yeah, yeah, se lanmou ki koz. Oh, oh, oh. Lajan fèt. Patwon! Sa gen? Ou pran kou! Pale klè, pale pi klè. Patwon, ou mouri plimen. Ou mouri plimen an. Patwon, kay ou an. Monchè, si w gon nouvèl w ap ban mwen, ban mwen l vit. Kè m cho. Patwon, kay ou an. Pitit fi w lan. Sa l gen, l fè aksidan? Si w te konn sa k ap pase monchè oo. Pale non, sa k genyen? Patwon, lwa m pa vyole konsa. Se ban m lajan, m ap ba w koze. That's my way. Monchè, l pa anpil non. Ah, patwon. Men. Oh, patwon. Bagay yo pa bon mwen non menm. Patwon, ban m fon ti goute. Patwon, pa menm kou, pa menm rete menm. Kouri al lakay ou vit pou al wè ak nawè w la. Kouri, pa pran menm, pa pran menm 5 minit menm, kouri ale. Kouri ale patwon. Ah, m pral ale. Kòman w pral ale a? Oh, non, fò m ale. M la kèk tan epi m te gon kote m al a ti mesye yo. Ou pral kite m la pou kò m? Papi poko ap vini non. Non, papi pa t ap gen pwoblèm avè m, li konnen nou byen sou katye ansanm, men fò m ale. Ah, lè w ale m pral tris tou wi. W ap tris si m ale? Byen wi, ou la avè m byen pwòp. Nou gen plis ke, ban m wè, plis ke 14 ans byen ansanm. Wi, ou pa konnen lè w bò kote m santi m byen. Fò w degaje w gon ti mennaj wi. Kòman pou m gon ti mennaj lan? Ki stil de gason w renmen vrèman? Ah, ou vle pou m di w? Wi. Non, yon lòt lè, pa jodi a. Sa k fè sa? Paske m pa dimè m pale sa jodi a. Ebyen, men bagay la ye la, fò m ale. Ah, fout sa rete non. Manmi konnen w la. Wi, talè manmi pral fè manje, li pral panse pou manje a m rete. E menm ke w ap manje ansanm avèk nou? Oh non. Fè manje lakay mwen. Non, pa vrèman. Paske manje lakay ou, alò pa renmen manje menm. Ou toujou fè m sa. Non, oh, ou wè jan nèg anfòm? Wi, mwen okipe w. Nèg anfòm, pa enkyete w. M pa okipe w. M kontan wè w wi, sa fè twò lontan. M te, non, sa fè kèk tan vre ke nou pa t pale vrèman menm. M kontan, m satisfè. M pa konn sa m te fè w. Sèlman demwazèl la, li gouman li gen li di m dan devan. Non, e konsa l ye. Non, sa pa fè m plezi ditou non, fò m pale avè l tou. Ban m di w li pa konnen si manmi papi konnen ke w ap pale ansanm avè m, ou konprann sa m di w la? Ke nou byen. Pou li menm, li panse ke se sèl li menm. Non, li vire gade l. Dan devan. W ap fè m ri. Non, sa pa bon. Epi pil. Ok, m ap pale avè l pou sa chanje. Ou gen wè kèk dyaspora k achte grèf la pou li. Li frekan. E menm ke dyaspora k achte l. Non, m pa antre nan vi prive l. Zanmi m wi, e zanmi m. Ebyen, ok. M pa vin pran sa nan men w. Ah? M byen kontan wè w wi. Kounya jiskilè m ap wè w la ankò? N ap wè, pa bezwen enkyete w, n ap wè. E mwen k di sa. Wi, m pa bon, e mwen k di sa, m di n ap wè. Li toujou nan lari? Ou pa konn papi al travay? Ah, ok. M panse se sa, ok. Li toujou nan lari. Ah, ok, travay l ap travay. Bonswa timoun. Bonswa pè. Bonswa, m anfòm wi. M ap gade. Oh papi, ou rantre bonè jodi a wi. Anplis ou sanble moun ki t ap kouri. No, pa t anvi rete jodi a. Bon, depi kilè nou la? Non, pa twò lontan non papi. Fanny te la, epi Samy vin parèt se konsa nou t ap dyaloge kòm dabitid. An pasan, kòman jounen an te ye pou ou pa? Ou konnen, nèg ap bourike. Kote manmi w? Manmi nan chanm nan wi, li kouche. Enben oke. M pral pran yon ti ben la. Men pa bliye, papa w renmen w epi w la predi. M konnen pè, m renmen w tou. Ah, fò m ale. Poukisa? Papi vini epi m la kèk tan tou gen lòt bagay m al regle. Enben oke, m te kontan wè w wi. Ani, bèl moun! Arèt! Kyèt misye! Sanble vin twò ta oubyen misye manti l ap ban mwen. Fò m jwenn a misye. E lè m jwenn a misye, oswa m bimen l oswa l remèt mwen lajan m. Mesye, ba yo krach mesye. Pou n chita la, nou pa ka gen anyen nan men nou. Menm yon wiski n pa ka depoze atè a. Kyèt menn. Monchè, yo frè, e pa lòt bagay non papa men. Se pwoblèm lajan k ap ba nou pwoblèm konsa fè n pa ka enjoy wi papa. Se chomaj k ap kraze nou konsa wi. Monchè, se yon pwoblèm wi. Tèt chaje wi. Mesye, pandan se tan n ap di sa mesye, bagay la tèlman rèd. Menm moun Etazini ou rele l ap plenyen ba ou wi. Pa bezwen di nou anyen non ti mesye. Monchè! Bagay yo di ti mesye, bagay yo di men. Bagay yo melanje men. Fò n aranje nou wi. Wi men. Nou pa nenpòt kòman la non baz. Ti mesye, ti mesye, sa k gen la? Oh, sa gen frè m? Bèl bòs. Konsa w ap pouse moun oh oh. Alèz kò, alèz kò, men bèl bòs papa. Bon, nèg sa yo, kote n bare tanperaman sa? Fò n jere l mesye, e patnè nou, e patnè nou. Non men fò misye aranje l men. Fò n jere l. Non alèz, w ap alèz, w ap di moun ranje kò yo, w ap di moun eskize pou chita men. Nou banm alèz kò m w ap plenn. Nèg yo pa la papa. Mesye yo! Mesye, ah, mesye, baz, oh shit, mwen pa alèz kò m, Miguel, mesye. Men dejwe a, dejwe papa. Ah, mesye, ban mwen kote m chita non. Ah, mesye, ah, kon mesye, ban m pran la dede. Gen lè yon mal yo fè l wi. Sa w konnen k rive m dènyèman? Mesye, avan m al lakay Tipa, menm chyen lakay Tipa tèlman enferyè, mesye, oh, mwen tire bagay nan pye m, chyen al atenis lan. Ou parèt, ou vini? Ou vini? Ah, mesye, bon, mesye, ou parèt, ah, wè, sa n ap fè m la, mesye. Sa n ap fè m la, mesye. Talè, talè, mesye, mesye. Pandan nou reyini an la, m te gon bagay m anvi di nou. Kisa menn, ou gon fanm menn, ou pral marye? Ah, ki bagay fanm sa w ap pale la menm? Ben, kisa menn? Mesye, èske nou konnen dènye konvèsasyon nou te fè an, m pran l avèk anpil konsiderasyon? Ou konn sa? Ok, m sonje, m sonje. Ou sonje sa? Donk, ou wè jodi an la, nou reyini la pou nou rann reyèl tout objektif yo. Ok. Paske nou pa ka ret konsa, mesye. Bon, nou sonje, mesye? Bon, enben, antoulèka, m ta renmen poze nou yon kesyon, mesye. Ah, ki kesyon, monchè? Lage l nan baz. Kisa n konte fè? 1, 2 3, 4. Astenyo monchè, Paul serye k ap pale la. Monchè ou sen sa w di an e sa menn. M byen anvi chanje vi m vre menn. Men m poko wè pa ki mwayen non menn. Menm yon fanm ke m gen, m gen lenpresyon ke l ap twonpe m. Men sa k fè fanm sa ret avè m, nou konn poukisa manzè ret avè m mesye? Paske se lanmou ki koz. Aprè sa anyen ankò mesye. Ala vi jèn gason an Ayiti, lanmou, ti lilip. M pran nan baz. Bon mesye nap pale de chanje vi, nou pap travay, anplis nou pa gen kòb, kòman nou pral fè chanje vi nou la menm? Banm di nou frè m yo, lavi se tout yon vécu, kèlkeswa jan w vire l wap jwenn difikilte, donk se ou ki pou afwonte danje yo, sinon ou gen dwa gen souf wap viv, men w mouri deja. Sa nou panse si nou chak ki la ta gon rèv? Tout rèv mwen se dòmi leve. Ah, ou menm? Se menm toujou ap panse men. Bon antouka mesye, rèv pam se achte yon bèl kamyonèt. Apre sa frè fwaye m sa n panse ti mesye? Bon bagay wi mesye. Bon bagay, bon bagay. Bon mesye. Mesye, n ap viv nan yon sitiyasyon trè kritik. Rèv pa m se pa pou m gen lajan non mesye. Men pou m gen yon kè pur, tankou Vackson Belony, manadjè Frantzco Florestal, pou m ap ede sa k pi vilnerab yo nan tout 4 kwen peyi a. Nèg yo gen bon rèv wi papa. Ayayay. Yo, rèv Lòm se lòm. Lavi nou di ale rès. M pa pran se ou menm. N ap pale pawòl serye w ap. Bon, poukisa w ret sou misye la? Reziye mwen. Yo pa Ou menm se enposib. E rèv pa w? Mesye, mwen rèv pa m mesye, e pou m gen yon gwo makèt. Pa konn pou nou menm. Pa konn kijan nou wè l tou. Apa n pa janm mande m rèv pa m ti mesye? Nou ta byen renmen tande pa w la. Mwen rèv pa m ti mesye. Pa pou gen rèv. E pou m menm jan a papa m. Kijan, kijan? Pou m gen yon gwo perestil pou m ap sèvi kominote a epi pou m ap bay tout moun sèvis. Se yon rèv ou genyen mesye. Sa n gen la n ap ri a mesye? Non, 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 mesye, talè, talè, non, non, pa fè l konsa mesye. Pa fè l konsa. Ki pwoblèm ki genyen si nèg la di l vle ougan? Non, non, sosyete a bezwen moun sa yo tou. Bon, lè w ap pale a bon mesye, sa fè n pa mande m rèv pa m? Paske mwen se a, mesye, rèv pa m se pou m gen 30 madanm, 78 pitit, 22 neve, 30 nyès. Epi lè desanm y ap rele m papa, papa tankou tonton Nèl ap pot kado. Kilè w ap serye menm? Kilè w ap serye menm? Kilè w ap serye menm? Oh mesye, pa rèv li ye mesye. M lage tande mesye. Oh mesye, a pa ale byen. Mwen m ap Enposib a pa ale. Kòman pou A pa n kraze baz. Kòman pou ou ta fè pa kraze baz sou a? Ou e ranse w ranse sèlman. E sa sèlman ou fè pou vi w. Ou fè tout vi w ap ranse menm. Kilè menm w ap rann kont ke ou. Ti pitit, e lakay ou wi, mwen menm a medam yo ta prale. Enben, nou tou chita la, ann tou pale dat m pa wè nou. Jan nou la sou plas nou, n ap tou pale. Fanm nan limen pitit. Sa m pap okipe nou. Licha cheri, ou wè m vin la tout eksprè jodi an, e pou m konn si w pa pran nèg la tout bon. Tout eksprè jodi an cheri, e pou m konn si w pa pran nèg la tout bon. Paske ti nèg sa enpeche m viv anpè. Chak jou l ap plede mande, depi m annik konekte, se pou kot ti bebe a, kot bèl bebe a, e ou l ap mande. Ah, ou pa ka fè m sa. Leila pitit, bon konnen se Bondye m ap sèvi cheri, m pa nan bagay sa yo. Bon Leila, te konn te di e mwen pou bay nèg la, kòman w fè konsa pitit? Humm. Oi sè w poukisa w gade m mal konsa? Se nòmal ou gen mennaj w ap chèche lòt toujou. Medam, te kwè m di nou sa deja, Pyè pa ka okipe m. Se vre m renmen l men èske m ka manje nan men l? Nou raz lè n rete. Oh. Jamè. Ah Ketura, e pa de kesyon de w ka manje lanmou. Nou se de jèn. Si nou ret ansanm, byen petèt rèv nou ka reyalize e nou ka menm arive atenn objektif nou. Li pa bon lè ke wap mache pran moun tribò pa bò, wap mache pran gason tribò pa bò, lè konsa se dinite wap bese cheri. M dakò avè w wi. Ou toujou ap pran pòz sè legliz. Aleila. Pa di m Aleila, ou toujou ap gate biznis mwen, pa fè m sa. Aleila pitit. Leila pitit vini m pale w. M ap vini pitit, m ap vini. Nou toujou gon pwèl nou prale pitit. Bon Leila pitit sa w fè m la. Kisa cheri? Ou fin di m wap banm on nèg, kounye a wap pale avèk Elisha wap di l wap bal nèg. M pa janm di w m pap ba w nèg la. M jis ap teste Elisha m wè lap pran pòz moun legliz. Franchman m pa renmen sa w fè m nan non. Ah baby pa fache. Oh oh sak pase w la? Depi m di w map jere w m pa toujou jere w? Kounye a wap pale. Sa w gen w cho konsa? Ok. M rayi limena sa wi. Ou pa janm pa nan telefòn ou menm. Bon sista. Kòman w ye? Ah ou konnen li te vrèman fatigan. M bezwen pale avè w wi se trè enpòtan. Oh sa w gen w serye konsa? Konnen m renmen w anpil. M konn sa wi sista. Men jan de moun sa yo m wè ki vle parèt sou wout ou a yo pa bon pou ou, y ap fè w echwe nan vi w. Ok. Aprè m ap pase avè w, gon jenòm ki kanpe nou. Ou wè jenòm sa, chak lè m ap sot travay m kwaze l nan yon baz, chita la, pale fanm mal, epi bwè kleren. Anyen yo p ap chèche pou yo fè. Jan de moun sa p ap ka fè anyen pou nou. Dayè, nou pa gen manman, nou pa gen papa, se mwen ki pou reskonsablite w. Èske w panse mwen m pral kite w frekante jan de moun sa yo? M wè sa w di a. Sista, ou konnen m respekte w anpil, pa vre? Men, pèmèt mwen di w sa. Ou konnen nou se de bèl timoun ke anpil moun konte sou nou koz nou fini ak etid nou. E anplis nou kenbe tèt nou anpil antanke de jèn fi ki pa gen paran k ap voye zye sou nou. Jennonm w ap pale an sista, m wè l sanble ak yon moun ki trè edike, m ap swiv li lontan. Ah bon? Wi sista. Donk, ou pa ka kite lajan pran tit nou avan kapasite n. Men, sista, Ou pa panse ke se peyi an k pa ofri l anyen ki fè w ka toujou wè l chita nan baz? E sa pa vle di pou otan ke li fin bouske vi an. Omwen a 80 pousan rèv li yo ka reyalize. Donk, tout sa w di yo antre nan konsyans mwen. Men, m ap kite w swiv li toujou. Paske w wè jodi w pa konn demen. Ok, sista. M pral voye w nan mache a pou mwen, wi. Al prepare w. Ok, sis. Ok. Donk, sa Nika panse l ye la? Rad se mwen, lekòl se mwen, bwè se mwen, manje sou kont mwen, epi kounya pou Nika ap di m men ki nèg li vle? Humm. Sa p ap ka pase konsa. Ebyen lajan m yo m p ap tire yo? Oh! Hehey! Manmi, m pa ka m te vin di w m pa konn si w okipe. Non, m pa okipe non, pitit mwen. Wi, pitit fi m, ou ka pale ansanm avè m wi. M te just ap fè yon ti lekti, men nou ka pale. Pitit fi m, ou ka chita wi pou nou pale. Ou konnen Fanny se zanmi m se vre, men se pa tout bagay m ka di l. Ou gentan manman m deja, e pe enpòt sa k pase ou p ap mete m nan lari. Ò, mwen pa alèz ak papi m. An, ok. Ebyen pitit fi m, si gon bagay ou anvi di m, di m li non. Ou konn ou ban m plis tan, ou ka plis konprann mwen e gen de bagay m pa ka di papi. Èske yon bon zanmi ka vin mennaj ou? Pitit fi m, li pi fasil pou de bon zanmi ansanm, paske nou youn konn abitid ak defo lòt. Manmi, ou konnen m santi m gen santiman pou Samy. Wouy, pitit, koze sa mande ti dlo. Jan papi w frajil! Humm. Oh chérie, sa w gen w tris konsa a? Anyen non pa, m jis rilaks mwen. Enben ok, m ap fè yon ti sòti la, m pral regle yon bagay la. Fè pridans. Kèt mesye! M pa konprann Annie ak Samy ditou non. Annie toujou ap di m men ki jan de nèg ke l renmen. E Samy gen menm karikati avèk nèg sa yo. Annie pa gen mennaj. Humm. Antouka, m ap veye w de prè e de lwen. Paske m pa kwè se a bagay long sa Anita al renmen. Antouka, ban m eseye gad si m jwenn ti tèt Ezekyèl mwen. Che, gad on fanm mesye. Bonswa bote. Bonswa mesye. Non pa m se Rudy BL e ou menm? Katou Lagrand. Katou Lagrand. Bon, ase souvan mwen wè w ap pase nan zòn nan. Mwen gen de bagay enpòtan m te vle di. Waw! M ta renmen tande sa w anvi di m. Bon, m pa konn si sa ap deranje w pou ta ban m kò dodo. E anplis m ta byen renmen w gen yon kòm madanm mwen. Waw! Madanm ou di? Wi, pouki? Non cheri, yon nèg tankou w, m pap ka renmen avè w paske w pa nan sans mwen. Sa k fè m pa nan sans ou an? Ou pa nan sans mwen, gade, ou pa, lè w ap rele m nan ou pa gade? M gade w. Pa gad fanm w ap rele a? Fanm sa pa ka nan sans ou, pa wè fanm nan pa wè w? Cheri, ou wè lè w rive lakay ou a bagay madanm sa, ban m di w yon ti bagay byen. Ey, gade, ou wè lè w rive lakay ou ti cheri, chache yon 50 kòb, mete l nan pòch ou, kouri avè l pou wè ki son l ap ba ou, tande. Bòn aprèmidi. Tonton. Oh, kòman w ye neve? Nou la, ou konnen. Sa k pase menm? Bon, konnen nèg ap bourike, e ou sa w regle? Ah, konnen nou la, tonton. M ap gade kijan bagay yo ap vire. Monchè, m tcheke w la, men yon ti pwoblèm mwen gen, m te vin kote w la. Ou konnen depi m an danje, se ou m toujou tcheke, kèk ti konsèy. Ou konprann sa m di w lan? Sa k pase menm? Monchè, tonton, yon ti fanm k ap domine m konsa. M renmen fi a, men fi a gon grande sè l ki sèvi m obstak menn. Kòman w panse m ka jere sa menm? Neve m nan yon relasyon, w ap toujou jwenn sa. Men fòk ou konnen tou, tout sa ki fèt gen yon rezon. Men pa bliye, apre soufrans gen delivrans. Ok, ok, ok. Men fokis sou relasyon pou w ka jwenn delivrans lan. Ebyen ok tonton. Ebyen m pap twò rete non ou konnen nan lari depi maten, m ap degaje m wè si m a rantre m al lakay la m al fè yon ti dòmi. Ebyen ok neve m. Ok. Ok. Tout pwoblèm jenn gason yo kounya la, se toujou pwoblèm fanm. Dorval! Dorval! Ou pa gen sa nan figi w? Dorval, e zanmi m ou ye? Zanmi w? Wi. Retire kò w la. Bon a rien. That's my way. Ou wè lavi sa? Nèg la pran tripotay kòm fonksyon. Sot kot tonton Kalo an la, li di m yon bèl pawòl. Sa l di m nan l gen yon pakèt verite ladan li. Antouka m pap dekouraje. M ap pèsevere. Bèl anfan, salut. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm wi. Oh, sa k pase w? Ou jis rele m epi ou tris konsa. Ou pa janm konnen. Jodi a se yon delivrans li ye pou mwen. M pa konn si w prese, si m pa deranje w nan wout ou tou. Se nan mache m prale, so pale rapid. Bon, kòm etan done w di m ou prese, m pa konnen si l t ap posib si m ta gen kowòdone w. Salut. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm wi. Oh, sa k pase w? Ou jis rele m epi vizaj ou tris konsa. Ah, jodi a se yon delivrans li ye pou mwen. Ah bon? Wi. M pa konn si m deranje w kote w ap pase a. Se nan mache m prale, kidonk pale rapid paske m prese. Ebyen, kòm etan done ou di m ou pral nan mache ou prese, m pa konn si m ka gen kowòdone w? Ebyen oke. Ok. Ok, mèsi. Dakò. Pridan, wi. Nou pa mache konsa. Wi, oh. Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm wi. Ann fè yon ti avanse non, mwen gen yon kesyon mwen anvi poze nou. Yon ti patnè mens, li nwa, tèt li yon jan long, nou pa rekonèt li? Bon pou valè moun mens ki genyen. Ou serye? M prese m pral nan biznès mwen, m pral travay, pou w kanpe m sou chemen m, pou w ap pase m nan rizib. Enben eskize medam, dèske m deranje nou sou chemen nou. Lè w gen bagay sa yo pale yo a zonb ou tande. Oh! Gad on bout yanm, lajan fèt. Bonswa bòs la, kòman w ye? M anfòm wi frè m. Bon, eskize difèt ke m deranje w. Mwen se Strong Boy, se yon kote, se kote yon kouzen m ki rele Samy mwen vin la. Yo di m se nan zòn sa a li rete. Se yon ti enfòmasyon m bezwen de li, ou kapab ede m silvouplè? Oh, Samy? Enhen. Yo di misye pa ret twò lwen bò isit la. Se yon ti patnè, li nwè bon. Li, vizaj li gen de koulè. Li prèske, li sanble menm jan, menm jan ansanm avè m. Oh wi! Misye, misye on bèl wotè. Men se pa twò wo non bagay, m di w nèt, misye on ti jan nwè, Wi, m konn misye, li sanble avè m. Depi wi, w wè m mwen konnen l, mwen konnen l. M konnen l. Ou ka mennen m lakay li silvouplè? Ah! Bòs la? Misye pa ret atè a la non. Non monchè, e andeyò m sòti monchè, m pa ka retounen lakay la ankò, ou konn sa m di w, e m pa ka al bay dyab manje m nan bra menn. Yo, mennen m lakay misye menn. Sa t ap yon plezi pou m ta mennen w kay misye wi. Men sa k pase menn? Men. Ah monchè, sa k pase menn? Di m kijan w kapab ede m. Mwen pale avè w wi frè m. Hein. Ou poko janm konprann? M pa konprann, m pa konprann. Kisa w vle di? Lwa m pa vyole. That's my way. Ah monchè m pa pale anglè monchè, m di w an pwovens m sòti tou swe tou bouke monchè, ede m mennen m kay nèg la non menn. Ah ok. Ou grangou bòs la? Wi! Ok pa gen pwoblèm, m ap jere yon bagay. Kèt, sachè dlo m ta bwè. Monchè kenbe sa nan men w menn. Konn sa m di w? Anben kounya ann al moute m kay la non. Gade sa yon nèg ban mwen. Bon, m ba w m ba w gwosè 250 goud pou w al moute m kay yon nèg w ap di gad sa m ba w menn. Bon, gad gwosè yon aboudjou nan pye yon nèg. Kounye a l ap di w vin al montre l kouzen l. Monchè fè wout ou tande frè m. E pa vòlè nou ye nan Pòtoprens. Ale nèg Pòtoprens. Ale tande frè m. Bondye fè nèg Gonayiv mwen ye. Ale. Bondye fè nèg Gonayiv. Nèg mòn. Bonswa. Bonswa. Eskize si m deranje w. Demen si Dye ve se anivèsè m, mwen bezwen yon fotograf ki fè bèl foto. Èske w pa ka fè m jwenn silvouplè paske m fèk vin abite nan zòn sa. Ou pap ka ede m silvouplè? Oh, m rekonèt youn wi. Men li pa ret pre menm nan zòn nan. Fòk se rele pou m ta rele l. Ok, mesye. Donk ou di m sa pap deranje w. Ou kapab ban m nimewo konsa n a rete an kontak. Kontak avè w pou fè m jwenn fotograf lan? Dakò, ok. Rele m. Dakò, pase bòn aprèmidi. Ou menm tou. Oh! Epa m bliye ki non mesye a mete pou mwen? Gad on koze, ban m verifye. Oh oh, epa epi a? Waw! M bon sou misye. Kòman ye jenòm? Yon ti patnè mens pa mande w bò isi a. Do li nwa, tèt li yon ti jan long. Ou pa rekonèt li bò isi a? Bon pou kiyès wap mandem la menn? M tou nève nan wout mwen la ou sot voye m anlè menn. Monchè gade pi ba pou wè si wè misye tande. Objektif yo lè m gade m wè nèg yo ap vin yon pakèt bann bèl bagay menn. Papou ap pale menn. Yo kouzen! Oh! Sa kap fèt menn? Kouzen! Yo baz! Se ou menm map mache chèche la menn. E pa tann dat mwen nan wout la la baz. Kilè w sot andeyò? Ah! Jodi a, man. Sa k pase menm? M pa touswe tou bouke la, m ap mande pou ou. M rankontre avèk yon raketè la, baz, ki di m li pral montre m kay ou, man. Misye pran 250 goud nan men m, baz. E nan tenten l t ap pase m wi, man. Woy, misye pran nan Dòval. Ou pran nan Dòval. Yon patnè ki di, ki renmen di, that's my way, m pa konnen. Dòval, Dòval. Dòval manyen w. Ah monchè, nèg bò isit raketè yo ye, man. Ou wè Dòval sa, Ou pa verifye pòch ou pou wè. Li te ka pran tout nèt wi. Misye awousa tou? Woy, ou pran nan Dòval. Sa se yon pwoblèm, mesye. Tripotay. Hate. Dòval, wi fò sa. Men nan eta sa moun bò isit ye, man. Ou pa kab vin la tou, man. M prefere m te ret nan peyi m, monchè. Yo, m tèlman. M kontan wè w, baz. Apre tout mal Dòval fè w, ou ban m yon akolad. Monchè, fanmi rete fanmi, man. Kouzen, m pral chanje w nan Pòtoprens. Ou wè mòd mayo sa ou gen èg sa yo, bagay sa yo pa alamòd isi. Bagay sa. Ou pa ta gou a nèg la konsa, monchè. Kouzen, Pòtoprens pral update ou, ann ale, ann ale. Ann ale. Kouzen, m pral update ou. Gad, gad, gad yon vloutap nan pye kouzen. Ah wè, w ap fè sa, wi. M pral chanje w. M pral chanje w. Chaje. Lajan frèt. Patwon, m ap esplike w, patwon. M ap esplike w.